Mezanmi, mezanmi. Ane a m pran kou, m pran kou, m pran kou. Poukisa? M pran kou seryezman. E pou wè sa madanm li kite l. Bagay ki rive m la mezanmi. Pitit ou ki abandone w. Sa dwòl anpil anpil. Se madanm mwen ki te kite m. Oh! Poukisa? E jan m di w la wi frè m. Tande non, gen 3 timoun m voye lekòl. Timoun yo m voye yo lekòl la, m fè tout emèjènsi, tout bagay nèt m dwe fè. Men m pa ka konprann sa k ap pase. Rete. M pa ka konprann menm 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 sa k ap pase. Premye timoun nan, ni dezyèm nan, kisa y ap fè? Y ap travay pou y al konpoze pou tout bagay. Ane lekòl sa a, m kapab di an ven. Sa k ap ban m mwayèn kòmandan, sa k ap ban m mwayèn Adidas. E m pa foutbolè, m pa konn sa k pase. E m pa al nan chèf. Men kisa ki koz sa menm? Non m pran kou. M pran kou jis nan kè. Malere p ap sove. Ase timoun yo e mwayèn Adidas y ap ban mwen. Mwayèn kòmandan. Mwen pran chans. Oh! Ah. Bon non pito mwen e madanm mwen ki te kite m. Pito madanm mwen te kite m monchè. Oh mezanmi sa pi rèd wi. Si wè w gen 3 timoun pou tout. E mwayèn kòmandan y ap ba ou mwayèn Adidas, sa pa bon menm monchè. Mwayèn kòmandan se 1 2. Malere p ap sove.